Salut, bonswa. Chak grenn sipòtè abòne chanèl moman an, chanèl peyi an, Bitolian Belizaire officiel. Se yon plezi, se yon kè kontan, se yon moman de jwa pou nou. A chak fwa nou jwenn posibilite pou nou kapab pase dèyè panèl lan, pou nou kapab pote kèlke videyo pou ou, sitou biblikman palan, pou nou kapab fòme ou e fè ou konnen kèlke bagay, sitou nan asanble lan, nan moman yo ka t ap fè etid sa, ou ka pa t gen chans prezan, ebyen sou chanèl sa, nou toujou la pou nou kapab ede ou e fè ou konprann yon seri de bagay ki fè pa de Labib. Jodi a nou pral prezante ou kèlke aspè de Labib ki trè trè enpòtan. Nou pral prezante ou kèlke liv, kèlke liv lalwa oubyen Pantatèk, e nou pral prezante ou kèlke liv istorik, e nou pral prezante ou kèlke liv powetik, ositou nou pral prezante ou 5 pwofèt majè epi 12 pwofèt minè. Nou pral prezante yo si gen posibilite. Nou pap fè videyo a twò long, nou kapab fè yon ti detay pou ou sou liv lalwa oubyen Pantatèk lan. Se de menm, kisa liv istorik lan ye, kisa liv powetik lan ye, e yon pwofèt majè e pwofèt minè, kisa yo ye. Se tout sa nou gen nou pral pote pou ou sou videyo sa a. N ap mande ou, si w gentan renmen ide a, pa neglije ban nou yon like, abòne, kòmante, epi pataje videyo a avèk yon lòt frè, yon lòt sè, yon zanmi, pou l kapab grandi konesans li espirityèlman palan. N ap pran ti poz, n ap tounen touswit. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune. Nou retounen ankò jan n te di lan, nou vin pote pou ou kèlke choz enpòtan nou konnen. Malgre jan sitiyasyon lavi an ye, bagay yo di se vre. Men, pa dekouraje, ann rete konekte. Ann fikse zye nou sou Jezi, paske li nan pawòl li, li la pou l delivre tout moun. Men se moun ki fè volonte l. Ann antre touswit nan detay nou pou videyo a. Nou pral prezante w 5 liv lalwa oubyen, si w pa ta vle di lalwa, w ap di 5 liv Pantatèk. 5 liv lalwa oubyen 5 liv Pantatèk. Pran kaye w, pran bik ou pou w kapab ekri, paske konesans pa janm twòp. 5 liv lalwa yo oubyen 5 liv Pantatèk yo, men yo. Premye liv lan se Jenèz, dezyèm nan se Egzòd, twazyèm nan se Levitik, katriyèm nan se Nonb, e senkyèm liv lalwa a se Detewonòm. Se Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm. Se 5 liv lalwa. E 5 liv sa yo antou kontni de 187 chapit. Tout liv, 5 liv sa yo, an jeneral, yo gen 196 7 chapit. Nou pral prezante w 12 liv istorik. 12 liv istorik, lè n pale de liv istorik, se liv istwa ki rakonte istwa pèp Izrayèl lan nan tout kalamite, nan tout detrès yo t ap konfwonte atravè dè zènmi. Men Bondye li menm, nan mizerikòd li, nan konpasyon li, te toujou pran pozisyon pou l ede yo lòske yo asèpte retounen avèk Kris. Nou pral prezante yo 12 liv istorik sa yo. Byen rapid, n ap mande w kontinye ekri. Premye liv istorik lan se Jozye. Dezyèm nan se Jij. Twazyèm nan se Rit. Katriyèm liv lan se 1 Samyèl. Senkyèm nan se 2 Samyèl. Sizyèm nan se 1 Wa. Setyèm nan se 2 Wa. Uityèm nan se 1 Kwonik. Nevyèm nan se 2 Kwonik. Dizyèm nan se Esdras. Onzyèm nan se Neyemi. Douzyèm liv lan se liv Estè. 12 liv sa yo antou kontyen, oubyen 12 liv sa yo antou genyen 249 chapit nan yo, nan 12 liv istorik sa yo. Nou pral prezante w byen vit ankò 5 liv powetik. 5 liv powetik oubyen ou konprann nou ap bay powèm oubyen ap bay pwovèb. Nou pral prezante w 5 liv sa yo, jounen jodi nou pap detaye yo men n ap prezante w yo. 5 liv powetik sa yo men yo. Se Jòb, Sòm, Pwovèb, Eklezyas, Kantik dè Kantik. Premye liv powetik lan se Jòb, dezyèm liv lan se Sòm, twazyèm liv lan se Pwovèb, katriyèm liv lan se Senkyèm liv powetik lan se Kantik dè Kantik. Se senk liv powetik sa yo. Nou pral prezante w pwofèt majè, non plis senk pwofèt majè. Senk pwofèt majè. Se Ezayi, Jeremi an dezyèm, twazyèm se Lamantasyon, katriyèm se Ezekyèl, senkyèm nan se Danyèl. Premye an se Ezayi, dezyèm nan se Jeremi, twazyèm nan se Lamantasyon, katriyèm nan se Ezekyèl, senkyèm nan se Danyèl. Senk sa yo gen antou 183 chapit. Liv Lamantasyon an, m panse w ka poze kesyon sou li, n ap gen pou n ba w plis detay sou li. Men liv sa ekri an 586 avan Jezi Kris. Liv Lamantasyon. N ap gen pou n pote plis detay sou li pou ou. Kounye a nou pral prezante w 12 pwofèt minè oubyen 12 ti pwofèt, men se gwo pwofèt, men pa rapò 5 pwofèt majè yo, se ti piti yo ye devan yo. 12 pwofèt minè sa yo, se Oze, Joèl, Amòs, Abdyas, Jonas, Miche, Nawoum, Abaki, Sofoni, Aje, Zakari, epi Malachi. N ap redi l pou ankò, se Oze, Joèl, Amòs, Abdyas, Jonas, Miche, Nawoum, Abaki, Sofoni, Aje, Zakari, Malachi. Senk sa yo gen antou 67 chapit an jeneral. E se tout sa nou te gen pou nou te pote pou ou jodi an. E nan pwochèn videyo an, n ap gen pou nou kapab pale de chak liv sa yo separeman. Tankou de 5 liv lalwa nou prezante w lan, n ap gen pou nou pale de liv Jenèz la, fè yon etalaj pou ou de liv Jenèz la. Apre n fini liv Jenèz lan, n ap pale, eksplike w kisa mo Egzòd lan vle di. Deswit answit de Levitik, Nonb, jiska Detewonòm. Apre nou pral pran 12 liv istorik lan tou pou nou fè yon etalaj ansanm avèk li pou n eksplike w enpe de Jozye, enpe de Jij ni Rit, menm jan de pou 1 Samyèl, 2 Samyèl, jis pou 1 Wa, 2 Wa, 2 Kwonik, Èsdras, Neyemi, Estè. Tout liv sa yo, nou menm osi nou pral gen pou n kapab fè yon etalaj pli gran pou ou, pou w kapab gen yon ide plis de liv sa yo. Men, momantaneman, nou senpman prezante w 5 liv lalwa yo, nou senpman prezante w 12 liv istorik, nou senpman prezante w 5 liv powetik, epi 5 pwofèt majè e 12 pwofèt minè. Se tout sa n te gen pou n pote pou ou. N ap mande w si w renmen ide ankò, pataje, abòne, live, like, kòmante, envite yon zanmi w pou kapab ede nou grandi fanmi sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. N ap wè ankò pou yon lòt.